Nèg yo wè yo pran kou. Bagay la anraje. E se pa san rezon nou t ap di ke se de nèg ki pran nan yon pèlen. Yo fin pran nan pèlen an, rann yo kont ke yo pa ka sòti. Men yo pa t ka fè otreman. E sa fè lè Moïse Jean Charles ap pale nan rankont la, Moïse ale dwat. Ap di misye, pou batay nou batay, pou sa n fè pou pouvwa sa a, e si se la ba ou pa ka soti aletranje, se nou ki mete w la, jan n wè w prale a, se ou ki bay. Vous suivez. Fò n raple, pa gen afè Claude Joseph di misye pa gen bagay konsa, ou pa ka, jan w ap fè l la la, ou pa ka fè l konsa ti mal. Nou te goumen nan lari a, nou pran gaz, nou fè yon seri babal, nou goumen, nou mete w la, se nou ki mete w la. Donk ou pa ka kanpe jan w kanpe la a jodi a. Ou pa ka kanpe an mèt pouvwa. Ou pa ka pran tout gato a pou kont ou, fò separe pou nou. Zafè gade popilasyon, nou pa nan afè popilasyon. Garry Conille di mesye fon poze. Tande. Ou pa ka pale avè m konsa. M pa timoun ki ret avè nou. M pa timoun ki ret avè.